moun ki poko abòne avèk granmoun nan, abòne pou ka gade. Granmoun nan gen plezi l ap tann ou. Al abòne avèl. Pow! Ann swiv. Kòman w te konn mache? Kòman m te konn mache nòmal, tankou ti kretyen. Manti! Paske ou te konnen lè m te levanjil? Manti. Lè m te legliz, m pa t konn lè w te legliz, m poko te janm wè ti pantalon twal sou ou non. Mwen menm? Non. Ou te legliz m toujou wè sou ou. Mwen lè m te legliz, sèl jou dimanch m mete pantalon twal sou mwen wi. Lè m te legliz, lè m te konn al legliz. An nenpòt jou lasemèn ap pran pou m e sa m te ye. Ou mete yon mas kòb atè a la, di m bese pran l pou wè si m pral kòde pou m pran l. Poukisa w konnen ou gentan twò granmoun pou dyab pè Anòl? Yon sèl poto pa moto. A di, yon sèl poto moto li ye. Non. Sa k fè sa? Sa k fè sa, sitwayen? Trankil. Men pè a. Chalè mwen pran kò nou. Kounya la tou senpleman, mwen chaje bouzen ka Sony an lajounen, nou t anlè a kite moto la deyò, fè de twa mayè vann de twa bouzen. Ou wè ou te kache tè a kounye a. Oh. Ou kache te pwoblèm, wi, man. Kache an la devan 65, hein. Sa k ka fè w pa pran maladi a? Ah non, pa manje pase non.